Vwala, nou avèk Bòti ki gen yon mouvman li mete sou pye ki se betone Kafou Boden pou rive nan yon lye ke li menm li poko konnen. Men aktyèlman la, nou gade nou wè gen wòch ki atè, gen sab ki atè. Sè ke bagay yo ap mache Bòti? Wi, definitivman, paske ou konnen se dezi nou e nou te relanse pwojè a. Se ki vle di, se youn nan rezon ki fè nou te mande konkou tout pitit Grand Colline yo, ou konprann? Paske sa nou wè li pa t ka rete nan figi nou la, w ap gade, men kote nou t ap esplike w la, paske gon machin ki te manke pèdi la, ou konprann? Gen sa ankò k kraze la ankò, fò nou betonnen l, plis rantre ankò la, fò nou betonnen li, e nou pa konn ki kote n ka rive, ou konprann? Kidonk, sa n ap fè a, nou prevwa pou n fè li pou non sèlman pitit Boden kontan, men tout moun k ap pase pou yo kontan pou wè yon bèl travay ki fèt nan zòn nan. Alò, lè nou gade nou wè gen sab atè, nou wè gen wòch atè. Èske se moun, se sa moun ba ou, ou kòmanse ap konplete la pou fè sa w fè la? Non, sa se aktivite pa m, pèsonèlman, ki pèmèt ke m parèt avèk devouman. Paske si toutfwa ou moun ou gen yon pwojè, ou menm ankò ou pa dakò pou kotize, pou kontribye, pou fè sa k ap fèt la, se ki vle di ke moun nan yo gen dwa jete diskredi sou do w. Men nou menm sa n ap fè a, nou vle pou nou fè li bèl e byen, epi tou pou moun vin rejwenn nou, konprann, pou sa n ap fè a pou nou fè l. Bon, si toutfwa se ou menm ki kòmanse ap mete mwayen pa w disponib, se ke avèk bakòp lòt moun w ap fè anpil bagay. Bon, m gentan, mwen menm m gentan a 15 mil dola. M gentan a 15 mil dola, m gen 3 kamyon sab pou 12 mil dola, m gen, e pa 15 mil non, e mwen gen 3 kamyon sab pou 12 mil dola, m gen kamyon sa a pou 3 mil, m gen yon lòt kamyon anwo a pou 3 mil. A gentan fè m 18 mil dola. Se ki vle di ke m deside pou nou mennen aktivite a pou tout moun santi yo satisfè. Jan m ap gade la, se yon travay ki ta sipoze kòmanse vè ki lè la? A, monchè, nou nan mwa de septanm la, nan kòmansman oktòb la, baton. Baton pou fèt. Ki mesaj w ap voye bay moun k ap gen pou patisipe avè w yo la? Monchè, sa nou gen pou nou, m gen pou m voye bay moun ki deside patisipe la, se soutyen pou yo ban nou pou nou achte siman. Paske nou gen yon afè de 80 sak siman pou nou achte la. Nou gen gravye pou nou achte. Nou bezwen penti pou nou achte, pou nou pentire tout ti kay ki, sa n ap kraze, n ap demoli pou nou rekonstwi, pou nou repare yo nòmalman, epi tou pou nou jwenn penti ankò pou nou pentire yo de 2 koulè pou nou fè kafou a bèl. Vwala, kenbe la Bòti, se yon plezi pou nou te fè ti pale avèk ou, paske nou wè gen bagay ki atè maten an, nou te di kwa fòk nou gade sa k gen. Wè, anben sa fè m plezi, paske yon moun k ap gade epi tou l ap wè ke nou pa nan pale met la, paske sa n ap fè a se aksyon n ap poze. Pa gen pwoblèm, mèsi. Mèsi, mwen remèsye w anpil.